viv pou moun, ou santi w an pè. Lè w pa viv pou moun, ou santi w respire pi byen. Lè w pa viv pou moun, ou santi w gen yon lajwa nan kè w. Ou santi gen yon bagay k ap debòde nan nanm ou lè w pa wè moun, lè w pa viv pou moun. Byeneme, ban m di w ti pawòl, lavi twò kout, tande, pou w ap gade moun, pou w ap viv pou yo. Men kite men lè w moun ap pale w mal, kite men lè w moun di w fè dis, yo di w fè dat. Bon, kite men lè w lè moun di yo pa vle byen avè w, yo pa vle wè w. Viv pou Bondye sèlman, tande zanmi m. Ou pa wè w an reta, ou pa wè a chak fwa ou vle pran yon desizyon pou fè yon bagay pou tèt ou, antouraj ou yo ap rale w pou pa janm rive, ou pa wè sa? Se paske w viv pou moun wi ki fè w poko janm rive kote ou ta sipoze rive a. Ban m di w ti pa ou wè lè w aprann viv pou tèt ou, w ap wè kòman w ap devlope, w ap wè kòman lavi w ap leve. Zanmi m, sa poko janm rive w? Sa poko janm rive w pou w di w ap sèvi Bondye, w ap mache nan yon legliz, epoutan ou ta vle fè tèt ou bèl, ou ta vle gade mache menm jan avèk tout moun pou gon bèl ti vizaj, gade pou santi w fre. E tandiske a chak fwa w pran lari, ou ta mete yon ti zanno nan zòrèy ou, oubyen w mete yon ti chèn, kou w wè pastè a w ap kouri pou w al retire l. Sa poko janm rive w pou w al legliz pou pastè legliz ou a? Ee, sa poko janm rive w? Menm kan ou fè tout bagay, ou pa wè Bondye ap gade w non, men depi w wè pastè w tranble, sa poko janm rive w? Sa poko janm rive w pou santi se yon rès moun ou ye, se pou moun w ap viv? Sa poko janm rive w? Sa poko janm rive w pa konvèti tout bon? Sa poko janm rive w lè w rive legliz la, w ap veye afè moun? Sa poko janm rive w? Sa poko janm rive w ap gade pou wè si entèl te met rad la dimanch pa. Zanmi m, m ap mande w pou w antere dezi lachè sa yo. Wi, dezi lachè sa yo ki fè w pa ka tann. Dezi lachè sa yo ki fè w ap tranble. Depi yon moun parèt sou wout ou, ou gentan santi w anvi tonbe. Wi, ni bò kot gason an, ni bò kot fi a, ou poko prepare. Wi, ou pa ka okipe fanm nan. Wi, si l ansent, ou p ap gen anyen pou ba l manje. Wi, ou menm si w ansent, ou p ap gen anyen pou manje. Antere plezi lachè a, jis pou w kapab rete lekòl. Edikasyon sa w ap pran an, l ap pi bon pou ou, paske lè w vin fè yon pitit, w ap ka konprann lavi pi byen. Zanmi m, ban m di w ti pawòl, li pa bèl non, lè w fè yon pitit ou pa ka ba l manje. Li pa bèl non, li pa dous non, lè w fè yon pitit menm manje w pa ka jwenn pou manje. Zanmi m, tanpri, gade, ban m di w ti pawòl, chanje jan w ap viv, chanje tanperaman w yo non, chanje atitid ou yo. Zanmi m, jèn demwazèl mwen yo, si w ap reflechi byen, w ap sonje nèg la te di w li gen madanm ak pitit. Wi, premye jou l jwenn avèk ou a, li di w li gen madanm ak pitit. Se ou menm ki pa pè dife a, se ou menm ki pa pè, se ou menm ki pran pòz ou pa konprann. Enhen, kounye a w antrave, ou pran pòz ou pa pè anyen. Ou franchi laba. Men kounye a kiyès ki lage nan pwoblèm pou kont kò l? Ou menm k ap kriye. Li te di w li gen madanm ak pitit. Se premye bagay li te di w. Men lè w te rankontre avèk li a, se kòmsi w te rankontre a Papa Bondye. Ou pa menm vle tande sa l ap di w la menm. Ou pa menm vle mete sa l ap di w la an pratik pou w ka pran prekosyon. Ou wè si w te tande? Si w te fokis nan lè l ap pale, kounye a se pa sa k t ap rive w, ou t ap gentan konnen se yon moun ki gen madanm ak pitit, ou pa t ap tonbe nan sa w tonbe a.